salye tout moun nan non lwa yo, vodou djowou yo, salye pou nou tout. E Mèt Kafou, nou pral fè yon egzèsis ansanm. Nou konn tande de pale de Madan Lenba, Madan Lenba, e gen anpil diskisyon ki fèt sou rezo sosyo apwopo de non sa, non mètrès sa ki se Madan Lenba, ki pran e kote non sa li menm li pran nesans, paske se menm Madan Lenba a ki se Èzili Dantò a, e se menm Madan Lenba a ki se Èzili Boran. Men depatman yo chanje, toujou gen yon lòt vibrasyon. Kòman w pral rele mètrès Èzili Dantò nan depatman Latibonit, fouti anndan vil Gonayiv, yo pral rele l Madan Lenba, nou pral wè pou ki rezon. Enben, kote m kanpe avè w la nan moman sa a, enben nan pye mapou sa a, se la jouk Lenba a ye. Se la kay Lenba ye, nan lakou Soukri Danach, divizyon Kongo. Nou konnen genyen Fon Kongo ki nan lakou Badjo, gen divizyon Kongo ki nan lakou Soukri Danach. Enben, anba pye Lenba, kote nou kanpe la, nou kanpe anba pye Lenba. Sètadi, nou nan kay Lenba. Enben, se menm kote sa a, se nan menm espas sa a, yo jouke Èzili Dantò a. Enben, granmoun yo tou ba l non, yo tou rele mètrès Èzili Dantò Madan Lenba. E se nan lakou Soukri Danach, enben, non sa a li menm, li pral pran nesans. Kòman l pral fè pran nesans? Se paske mètrès Èzili Dantò jouke menm kote avèk Lenba. Kote w wè m kanpe a la a, sa se kay Lenba nan lakou Soukri Danach, divizyon Kongo. Nou konnen chak dezan, yo toujou fè seremoni gad nan lakou Soukri ki fèt mwa jiyè. Enben, nou nan moman seremoni gad nan lakou Soukri. Enben, se la, se nan lakou sa a ke mètrès Èzili Dantò a, yo te rele l Madan Lenba. Pou yon lòt lè, pou yon lòt emisyon, Mèt Kalfou, Janvye Malè.